Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa depan de lè nou pral gade videyo sa e tande l tou, tanbyen. E jounen jodi a, Kado Bon Jan pase vin di nou yon bagay ki vrèman enpòtan pou li e pou nou tou, paske ki sa fè kèlke jou, kèlke semèn tou, nou pa wè Kado lage anyen sou chanèl la, chanèl la frèt. Se pa anyen, se pa yon pwoblèm ki vrèman grav. Sof m vin di nou, e nou te gen yon nouvo pwojè ki te sou chanèl la ki t ap mache, nou te oblije kanpe l paske nou te gen yon pwoblèm, nou te oblije kanpe l. Men m panse dimanch si Dye ve, e n ap jwenn epizòd nimewo 4 la, ki vrèman enteresan, ki gen lòt nouvo moun ladan l, ki bèl anpil. E m swete nou pou nou ankouraje m paske vrèman vre e chanèl la, li yon ti jan frèt. Men se espwa nou m genyen. M vle pou nou abòne, pou nou pataje l. Epi tou m t ap travay sou yon lòt pwojè ankò, ki se, m potko vle di nou non pwojè a, men m ap di nou paske se fanatik mwen nou ye, pou nou ka plis ankouraje tou, paske l bèl anpil. Li fin prepare la. E m panse pou 10 mas k ap vini an la, e n ap jwenn nouvo pwojè a tou, sèke m ap gen 2 pwojè. Lòt nouvo pwojè m gen an, li se Sendomeng pa Paradi ki fin prepare. Li bèl anpil anpil. L ap vrèman enteresan. Lè l sou chanèl la pou nou gade l, pou nou pataje l tou. Ki m vin di nou, e chanèl la li vrèman ba anpil nan nivo li a, li ba anpil, men se nou menm ki pou fè travay la mache, ki pou ankouraje m lage lòt pwojè ki pi bèl toujou. So, m ap mande nou yon sòm abòne anvan nan fen mwa, nan fen mwa sa la, si nou fè m jwenn li, l ap pi bon toujou. Si tankou nan kòmansman mwa mas la m fin jwenn nou tou, l ap fè m byen anpil, sa pral pèmèt mwen travay plis pou nou. E m bezwen 1500 abòne nan men nou la. Nou fè m jwenn 1000 tou, l ap fè m byen. Pa kite mwa mas la pase pou nou pa fè m jwenn li. Lè sa m ap travay plis pou nou. Se ki n ap ankouraje m plis travay avèk lòt estaf yo. E m vin di nou mèsi anpil tou paske nou abòne, nou pataje, men m vin mande nou sòm sa paske m gen lòt nouvo pwojè ankò e m ap travay plis pou nou. Pa di chanèl la, la e Kado pa lage anyen. Sof man Kado t ap travay pou nou, jounen jodi a m vin di nou sa. E m ap di nou mèsi anpil tou. E a la pwochèn, ret swiv. Ok.